Coucou les amis, m espere nou anfòm. Donk, jan n ap swiv la la, se yon ti kwi mwen sot reyalize nan Dava Hair Style. Se yon ti kwi ki trè fasil, trè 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 fasil e trè bèl tou alafen. Donk, mwen envite nou pou nou swiv avèk mwen, pou nou wè kòman m sot fè l. Ann ale. La se yon très mwen gentan trese. La mentnan, m gentan fè 3 très e m konte fè yon katriyèm. Donk se nan katriyèm nan, m pral montre nou kòman m te fè pou m te fè 3 lòt yo. Li menm li gen trè trè bèl cheve e sa fasilite m latach. Fè ti kouri sa, m separe alonj lan an 6. Sa e premye mòso a, dezyèm nan, twazyèm nan, katriyèm mòso a, senkyèm e sizyèm. Ok, m pral kòmanse konnya. Donk pou m kòmanse, m mete yon ti jèl pou tout ti plim yo ka kouche, pou devan ka byen sere, byen pla. Donk la mentnan, m pral pran premye mòso m te retire a. M pral mete l an 2. Epi m pral kòmanse trese avè l. Ok, m kòmanse trese avè l la. Nou kapab wè jan m ap fè menm. Se trè fasil, pa difisil ditou. Ok, padone m pou ti poz la, se alonj lan ki te mare. Donk la mentnan, ok, m kòmanse. Kòmanse trese. Epi konnya, m pral pran dezyèm mòso a. Men mete l, m trese, m trese, m trese, m trese. Konnya m pral pran twazyèm lan. M mete l, pase l pa anba. Epi m trese. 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 Donk, n a padone m pou vwa m tou, paske m enpe gripe. M espere nou konprann sa. Ok, n ale, m trese. Donk, sa se twazyèm nan, wi. Jisteman, twazyèm nan. Non, se katriyèm nan. Ok, m met senkyèm nan konnya. Li enpe gwos. Fò m byen peze pou ti kouri a ka pran, padon. Epi m mete sizyèm nan. Ok, m trese. M trese. M met sizyèm nan la. M ap trese. Fò m byen peze pou ti kouri a ka byen pla. Pou cheve a pa pase anlè. Se konsa. Mwen te fè pwent lan ki fè ti pwent lan byen file konsa, jan n ap gade a. Ok. Ok. M ap trese byen sere. Men yo pa twò sere, pa enkyete nou. Kounye a m ap fin fè pwent lan. Ok, m fè l yon ti jan rapid pou videyo a pa twò long, pou m pa ka poste l. Donk, m ap fin fè anba nèt la. Ok. Ok, swiv avèk mwen. Donk, dènye ti alonj sa m pral mete a, se pou pwent lan ka byen long, menm longè a rès yo. Men, m pa fin trese l pou mwens tan, se jan nou kapab wè m fè pou lòt yo, m kite pwent yo. M fin fè an, jan nou kap gade la, m gentan fin fè katriyèm ti kouri a. E m sot di nou talè a ke m pa trese pwent lan, m kite pwent lan pou m fè alafen pou mwens tan. Ok. Ok, kounya la mwen fini tèt la nèt. Très yo pa anpil, se 11 sèlman yo ye. Mwen fini l, men le truc c'est que m poko fin netwaye tout alonj lan. Pwent yo poko netwaye e kò alonj lan tou poko netwaye. M te just vle montre nou kòman sa ye lè m fini nèt. Kounya m pral netwaye pwent yo. Ou swiv avè m ankò byen rapid kòman yo ye, malgre yo poko netwaye. Kounya la m fini nèt, m fin netwaye yo. Ni kò ni pwent lan. La m mete ti bagay an nò yo ladann pou anbeli kwafi lan. Mwen tèmine kounya, jan n ap gade a la. Donk, se te yon plezi pou m te pataje ti videyo sa avèk nou. Si nou vle swiv Dava, n ap jwenn li sou 2 rezo sosyo sèlman, se Facebook et Instagram. Bye bye les amis. À plus.